Ki bò w soti Ayiti? Pòtoprens, Dèlma. Moun Dèlma nan kay lan la. Mèsi, pastè Rico. Bondye beni. Mwen sot ap analize pwogrè, donk jodi a nou trè kontan. Kòman nou ye, kòman nou ye, m espere grandman ke nou anfòm e nou konnen toujou yon chay plezi pou nou kontinye pataje ansanm. Nou prale la nan dal bagay, kote ke nou prale e pase nan wè yo ki ap inogire yon nouvo biwo nan Brooklyn nan la. Paske nou konnen yo nan Florida, se youn nan konpayi shipping ki ap bay kèlke bon sèvis nan moman la. Nou kapab di se youn nan konpayi ki pi reliable. Kòmsi ou kapab vrèman konte sou li pou bagay ou ale, m kapab di an sekirite. Paske nou wè yo gen yon sistèm ki plizoumwen, yo gen yon mobile app kote ke ou kapab telechaje aplikasyon epi ou fè bagay ou depi dirèk sou telefòn ou, ki pa mal, ou peye fè tout bagay sa yo. Donk nou pral gade sa k ap fèt epi ankouraje mouvman an paske nou konnen nou menm tou antanke biznisman e nou kwè sa, nou kwè peyi an bezwen plis moun ki ap ofri sèvis, ki ap kreye biznis, ki ap kreye travay, ki sitou gen de grann vizyon. Ok? Donk nou menm nou ap ankouraje sa e nou kwè ke se yon bon bagay. Ok, tchaw, ann al wè sa k ap fèt. Kòm nou kapab wè, nou deja rive sou plas e pou nou kapab fè w viv moman sa a e ke nou kwè ki enpòtan pou ou. Donk ou menm ki deyò, ou menm ki toupatou deyò peyi an, ou kapab konprann kijan kesyon shipping nan li enpòtan pou ou e pou fanmi ou. Donk nou ankouraje nou, tout zanmi analize pou wè yo, pou nou kapab bay sipò nou ansanm avèk moun ki ap fè bon bagay. An nou al swiv ansanm. Nou sèlman ap swete l bon kouraj nan tout sa ke l ap antreprann e ke kominote an akonpanye li. ap raple w ke ou sou Analize pou wè chanèl pa w lan, e la nou ap kouvri evenman inogirasyon de yon nouvèl branch de Dal Bagay Shipping nan New York. Nou konnen yo soti Florida, yo vin etabli yo nan New York, e nou konnen tou ki enpòtans sa genyen kesyon shipping nan pou nou menm ki deyò e pou fanmi nou yo ki an Ayiti. Ok, Mesye Daniel Loriston, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm, n ap kenbe. Yes, yes, se yon plezi pou nou nan kay lan la, nou wè bèl bagay k ap fèt. Donk nou kontan e nou menm nou toujou ankouraje sa. Donk mwen menm se yon kliyan Dal Bagay, non pa m se Emmanuel Alcide. E nou genyen platfòm sa ki rele Analize pou wè ki ap monte an flèch. E m ka di w vizyon an trè grann, sa vle di nou prale lwen. E nou konte vrèman onore tout moun ki ap fè yon gwo travay nan kominote nou an, sitou pou kominote ayisyèn nan. Donk nou salye w trè fò. Donk nou ta renmen ou fè yon ti entwodiksyon pou piblik lan de kiyès mesye Daniel Loriston ye. M kontan pou m la avèk ou Manno e nan Analize pou wè. Mwen se yon jèn antreprenè. Èske jèn antreprenè m ka di toujou? M se yon antreprenè kounye a pase 17 an deksperyans. M pa jèn ankò nan domèn sa. M jèn nan laj men pa antank antreprenè. E donk mwen fè premye zam mwen yo an Ayiti, mwen te envesti anpil an Ayiti, epi m kontinye isit la Etazini kote m ap viv depi 3 zan. Nou nan domèn lojistik, jan w konnen se Dal Bagay Shipping. So, m ka di m se yon antreprenè ki vrèman gen yon gran vizyon, e sitou nan domèn lojistik sa a. Donk, vwala. Waw! Men nan sèvis ke w ap ofri kominote an, ki misyon espesyal ke w bay tèt ou atravè pakou oubyen vwayaj antreprenaryal ke ou menm ou antame an? Misyon nou bay tèt nou se kole, konekte fanmi yo, rapwoche fanmi yo, kèlkeswa distans jewografik ak fizik ke yo ka genyen, avèk yon koli, avèk yon shipment sèlman nou ka rapwoche fanmi yo. Donk premye misyon nou yo se kolekte tout manm nan dyaspora a avèk fanmi yo an Ayiti e kèlkeswa kote ye nan mond lan. Sa se misyon nou. Misyon nou ankò se amelyore kondisyon vi moun yo atravè lojistik. Paske lojistik li antre nan yon pakèt domèn. Pou yon lopital fonksyone byen fò gen bon lojistik. Pou yon biznis fonksyone byen fò gen bon lojistik. Pou yon fanmi fonksyone byen fò gen bon lojistik. Paske lè manman an pral achte diri, l ap itilize napkin, sa se lojistik. Donk w ap distribiye bagay yo anndan fanmiy lan. Donk pou m di lojistik rantre nan tout bagay e nou zòt antanke konpayi lojistik nou di tèt nou fò nou ofri le meyè ki kapab genyen nan sosyete ayisyèn nan, kominote ayisyèn nan a kominote ayisyèn nan. Rèv nou se pou nou wè nan 10 pwochèn ane yo lè y ap pale de DHL kòm konpayi entènasyonal e ki mondyal pou yo ka pale de Dal Bagay Shipping tou kòm yon konpayi ayisyèn. Waw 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 grand vizyon nou renmen sa e se youn nan bagay nou konn di nou menm tou nou di mesye nan kesyon afè shipping nan gen yon vrè pwoblèm èske moun yo vrèman gen yon vizyon pou yo ta gen yon bagay tankou DHL tankou UPS e avèk le tan donk nou kontan vizyon an nou wè wap pale de 10 ans donk sa nou wè son vizyonè men di nou jan m fèk mansyone l lan la kesyon pwoblèm avèk shipping sitou voye bagay an Ayiti li konn gen anpil pale anpil ladan moun ki pa satisfè tou sa men kòman istwa a te ye pou nou kòman pakou lan te ye pou nou pou bati e brand sa ki se Dal Bagay epi pou rive genyen konfyans moun yo. Sa se trè bèl kesyon Manno, m apresye li. Se pa yon bagay ki fasil ditou, paske pa bliye nou menm nou fè 2 eksperyans. Nou fè youn a lentènasyonal. So nou fè shipping sou entènasyonal la, nou ship Bahamas, Sendomeng, nan rès mond lan, an Ewop, eksetera, an Azi. Epi nou fè youn sou Ayiti. Yes, nou konnen Ayiti antanke yon peyi ki gen anpil challenge, dèfwa nou rankontre dè difikilte. Swa, pa egzanp, anplwaye ladwàn ap fè grèv, swa gwo pwoblèm wout ke Kamyon an bloke, nou pa ka travèse pou n al pote koli a. Gen de difikilte konsa, men yo pa depann de nou menm. Antanke konpayi, nou se yon konpayi ki fyab, ki sekirize, e nou konstwi yon brand sou kredibilite, sou pwofesyonalism, sou sekirite ak rapidite. Sa vle di, kliyan nou yo konnen nou se yon konpayi ke yo ka fè konfyans, e nou byen òganize, nou vrèman ap fè yon bagay ki estanda, donk yo, konfyans lan, li bati. So, dèfwa, veritableman, an Ayiti ou ka gen difikilte. Men kliyan nou yo, nan premye mwa yo, lè gen yon difikilte, yo te konn voye l sou nou. Men kounye a, yo wè nan tan rekò ke n ap bay sèvis la, lè nou gen yon difikilte, yo konprann. Epi sa k vin pase ankò, nou gen aplikasyon mobil nou, kote ke nou, si nou gen yon difikilte, a la segond nou ka voye yon notifikasyon bay kliyan ki fè li rete enfòme ke gon wout ki bloke, koli w la pa ka rive. Oubyen ladwàn te fèmen jodi a, se demen n ap ka pran koli yo. Donk, nou vrèman amelyore kominikasyon ant antrepriz la avèk kliyan yo, ki fè ke jodi a ou ka wè tout kòmantè ke n ap gen sou rezo sosyal yo, tout review n ap gen, se de bagay ki pozitif, paske nou fè anpil efò pou nou estandadize konpayi a. Yes, ok, bon bagay, bon bagay. An palan de estandadize epi de òganizasyon, ya nou wè app lan tou ki se vrèman yon bèl reyalizasyon, yon bèl travay. Donk, kòman app lan ye avèk kliyan yo? Èske nou konte ajoute lòt fonksyonalite ladan li? Èske kliyan yo adapte yo byen ansanm avèk li? App la se, m ta ka di se pi bon zanmi kliyan nou yo li dwe ye. Paske se pwen komen ant konpayi a avèk kliyan yo. App la ka fè kliyan an konn pri l davans. App la fè kliyan an swiv koli l. App la fè kliyan ka reklame koli. Pa egzanp, ou ka achte yon koli sou Amazon, Amazon livre l, ou ka moute sou app la pou di tèl koli yo fèk livre se pou mwen. Wè, nou bay kliyan sa. Nou mete kliyan nan kè app la. E se youn nan ra aplikasyon mobil nan domèn lojistik ki pèmèt kliyan ka gen tout fonksyonalite sa yo, tout opsyon sa yo. Kliyan ka moute sou app la, li mande koli sa se pou li. Kliyan ka moute sou app la, li chanje destinasyon koli a. Kliyan ka moute sou app la, li swiv. Donk, se vrèman yon bèl zouti ke nou mete o pwofi de kliyan yo e ki fè ke app la fè mete koli a anba zye kliyan chak segond. Menm si l pa wè l fizikman, men li ka swiv tras li. Yes, oh yeah. Enteresan, enteresan. Donk, jodi an la, nou nan Brooklyn, e kisa ki te enspire ou pou pase nan New York la? Paske li vrèman enteresan, m panse ke moun New York te bezwen sa, yon konpayi ke yo kapab konte sou li, ki pou voye koli yo pou yo Ayiti san tèt chaje. Men kòman sa te ye pou nou? Paske la nou wè se kwasans, hein? Ah ouais, ah, bien sûr. Se la kwasans, efektivman. Monchè, chwa sa, se pa rapò a kantite kliyan nou genyen nan zòn New York ak zòn anvwazinant yo, ke nou wè k ap soti jous New York pou vin jwenn nou Florida. Dezyèmman, se kantite kòb y ap peye lòt konpayi pou pote koli a pou yo Florida. Sa se premye kòb. Yo menm pou yo peye nou ankò de Florida pou nou pote l an Ayiti. Nou wè ke se yon pwoblèm li ye pou yon kominote ayisyèn ki deja pòv. Y ap voye de bagay pou fanmi yo an Ayiti ki gen gwo pwoblèm. Donk sa nou vin fè la, nou gen kòm objektif pou nou te redui depans yo pou yo. Nou di olye pou moun ap sot jous New York pou l al Florida, pou l kondui, pou l peye otèl, pou l manje, pou l voye yon grenn koli, nou di ban nou vin lakay yo pito, ban n vin pi pre yo. Donk se sa ki enspire chwa sa, e nou wè moun yo, franchman, m pa regrèt sa. Pou sa m wè moun New York ap fè la, kantite koli, nou gentan gen 2 kagezon nan semèn sa, nan sèl semèn. So se vrèman, ou wè te gen bezwen an. Nou kontan ke n ap ede kominote ayisyèn nan konsa, e n ap ede yo rezoud pwoblèm. Ya, ya, gon pwoblèm ke Dal Bagay ap rezoud ki vrèman serye. Donk nou vrèman apresye sa. Enben, kisa nou ka espere ankò de Dal Bagay? Ki lòt kote ke nou prevwa etabli nou apre branch sa a? Èske nou gen lòt? Trè pwochènman se Kanada. Se n ap pale de bagay nan yon mwa ankò. Orlando, se nan 2 semèn. N ap gen Orlando nan 2 semèn. E trè byento, n ap gen de lòt vil, lòt state ke n ap pral nan yo, paske nou vrèman ap pral tout kote Ayisyen ye. Tout kote Ayisyen ye, depi w vire fè w gade ou jwenn Dal Bagay. Dal Bagay. Se sa rèv la ye. Waw, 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 nou renmen sa, nou renmen sa. Monchè, nou apresye sa e nou onore sèvis lan, travay ou, vizyon ou, sa ke w ap fè nan kominote an, lefè ke w ap reprezante Ayiti tou. Donk nou panse ke se yon bagay ke peyi an bezwen, kominote an, sosyete an bezwen, jèn yo bezwen. E ki mesaj ou ta ka voye pou jèn yo, pou moun k ap gade, ke ou panse ke ou kapab enspire yo tou, pou yo di bon, fò m kreye yon bagay, m gen plis valè, fò m fè yon bagay. Ki mesaj w ap voye pou yo? Premye mesaj la se dabò fòme tèt nou, edike tèt nou. Dezyèm bagay la, disiplin. Twazyèm bagay la se konstans. Pèseverans, pèseverans. Anyen pa janm fasil. Sa n ap fè la, l ka parèt fasil, men e pa vre. Li pran anpil difikilte. Katriyèm bagay la, nou se Ayisyen, se deja yon fado k sou do nou. Kèlkeswa sa n ap fè, fò nou ka kouvri sa Ayisyen met sou do nou an. Tit sa met sou do nou an. Fò nou fè yon bagay ki ka etone lemonn. Fò nou moutre lòt fasèt ayisyen an. Se vre politisyen yo ap fè dezòd yon bò, men nou menm kòm sitwayen, lè n ap fè yon bagay pou nou moutre voici les citoyens que nous sommes et voilà pourquoi nous ne méritons pas les dirigeants que nous avons. Waw! Monchè, mèsi anpil, Daniel Loriston. Se te vrèman yon plezi pou nou rankontre ou nan yon trè kout moman e sou Analize pou wè. Nou kontan, nou felisite travay la, nou swete tout siksè avèk Dal Bagay e nou espere ke nan 10, 15 an, n ap genyen yon Dal Bagay tankou nan level UPS, nan level, depase yo menm. Paske nou menm nou kapab fè gwo bagay e nou kwè nan sa. Mèsi anpil. Nou swete moun yo pral analize pou yo ka wè. Mèsi anpil, mèsi anpil. Thanks a lot. What do you call that? It is called, the original one is called the Auntie's Choice. Oh, all right, beautiful. And you can get it with Ladies and Gents Bartending and Catering. Very good. All right, thanks a lot. You're I appreciate that. Thank you. Enjoy. Thank you. Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur. Kòman ou rele? Madame Rico. Madame Nico. Rico. Rico. Yes. Oh, se yon plezi pou nou rankontre w. N ap fè w konnen ou sou Analize pou wè. Ah, mwen osi. Ya, e ki bò w sòti Ayiti? Port-au-Prince, Delmas. Port-au-Prince, Delmas. Moun Delmas nan kay lan la. Nou salye w trè fò. Se yon plezi pou nou rankontre w, Madame Rico. E nou salye w tou. Ya. E kòman w satisfè avèk sèvis Dal Bagay? Ou se yon kliyan Dal Bagay, pa vre? Bon, non. E jiska prezan, se kliyan, m vin fè kliyan. Ou vin fè kliyan. Paske, yes. Paske m wè nou e anpil sou spot la, sou Facebook. Mwen gade nou, m di konsa, jodi an, fò m rann nou vizit kanmenm pou m konn kòman sa ye. Paske lè m ap voye bagay mwen yo ale, pou m konnen nan de bòn men. Jodi an, m vin rekonèt e la pandan inogirasyon an. Paske si m gon pwoblèm avèk machandiz mwen, m gon kote pou m vin pote plent. Yes, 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 se enteresan. Ou menm se nan Brooklyn nou ye, pa vre? Yes, Brooklyn. Ah, sa vle di ou se yon moun ki t ap tann sèvis Dal Bagay la. Yes, yes, m ap tann sèvis la. Nou kontan sa, nou kontan, nou kontan sa. Paske lè Ayisyen ap fè yon bagay, ou dwe ankouraje yo. Yes, yes, yes. Yes, m renmen sa anpil, anpil, anpil. E nou bezwen sa anpil tou nan kominote a, pa vre? Kominote a, yes. Yes, se sa, se sa, se sa. Donk, enben, ki mesaj w ap voye bay lòt moun yo, jèn, lòt moun k ap tande, moun ki isit, moun ki ann Ayiti, ki mesaj ou ka voye ba yo? Ebyen, tout mesaj m ta anvi voye ba yo, se pou yo kontakte Dal Bagay, paske se yon bon bagay li ye, l ap bay bon sèvis nan kominote a, e pou tout moun fè kliyan avèk Dal Bagay, bon bagay, e m konnen Bondye ap beni nou pou travay sa, paske lè w bay machandiz ou nan Dal Bagay, l ap rive trè byen. Tout moun ap ankouraje pou yo fè biznis lan e tout bagay ap pase trè byen. Waw, waw, waw. Nou di w mèsi Madam Rico, se yon plezi pou nou te gen w pou analize pou wè. À vous aussi, à vous aussi. Merci à vous. Mèsi, bye bye. Bon après-midi. Bye bye. Nou salye w sitwayen pa nou. Donk, se yon plezi pou nou pale avè w aprèmidi an. Ou sou Analize pou wè, yon chanèl ki ap monte an vòg. Donk, di nou non ou e kisa ki eksplike prezans ou bò isit lan la. Bon, mwen salye nou zanmi e nou fè pati de fanmi an. Nou menm nou se Pastè Libérus Rico. Nou ap evolye nan mond evanjelik la. Nou te vle pote apui nou jounen jodi a paske lè yon moun ap fè bon bagay, li met Bondye an premye. Donk nou menm nou te vle apòte benediksyon pa nou, ke Bondye ba nou manda pou sa, paske li di kote ke nou mete pye nou, li ba nou li kòm eritaj. Donk lè nou tande yon gwoup ayisyen mete ansanm pou l fè yon bagay ki byen, e blan li menm menm, lè yon moun ap fè efò, l ap fè bèl bagay, li di l congratulations. Sa vle di ke li felisite l, li di l kenbe la. Men nou menm, bò kote pa nou ayisyen, nou di lè nou felisite yon ayisyen, pa felisite l devan l paske l ap gate. Bon, mwen menm, mwen kwè ke Bondye lan gras li, lanmou l, li ba nou bouch pou nou beni. Enben nou beni Dal Bagay Shipping, tout dal bagay ke w genyen, pote l e w ap wè ke benediksyon an ap rive kay fanmi ke k ap tann li an, paske Bondye avèk bèl Dal Bagay Shipping. Ke Bondye kontinye mache avè yo e pou yo yon referans nan Brooklyn pou moun k ap fè bon bagay, pou konpayi k ap grandi nan non de Jezi. Mèsi Pastè Rico, se yon plezi pou nou te gen w sou Analize pou wè. Mèsi bokou. Bondye beni w. Benediksyon avèk abondans pou tout moun ki la, tout moun ki fè gato, patisipe nan fè gato sa, ak mete l la. Benediksyon ak abondans pou Dal Bagay Shipping tout kote, epi nou vle wè konpayi sa tout kote sou latè nan 10 pwochèn ane k ap vini yo. Nou pa di 3 zan, nou di 10 an. Li posib. Yes, yes. Medam e mesye, n ap raple ou sou chanèl pa w lan Analize pou wè. E nou ap fè w viv, jan ke nou di w deja, inogirasyon Dal Bagay Shipping nan New York, ki se yon nouvèl branch ke yo ouvri la a. Donk nou wè la se gato Dal Bagay Shipping nan ki ap koupe la avèk direktè fondatè lan, Mesye Daniel Loriston. Donk se vrèman bèl bagay. E sa ki sitou atire atansyon nou se ke lè nou tande Daniel Loriston ki ap pale, nou sitou wè ke li pa sèlman di shipping, senpleman yon sèvis shipping, men li pale de lojistik ki se vrèman yon gwo sèvis ki enpòtan pou nenpòt sistèm, nenpòt konpayi ki vle fonksyone byen. E tou nou wè ke li ap pale de pwojè sur 10 ans, donk sa fè nou konprann ke nou kapab konsidere yon vizyonè, yon antreprenè ki vrèman sou fè yon bagay serye. Vrèman fè PDG an konpliman, mwen fè staff marketing nan konpliman paske yo vrèman ap panse pou pèp ayisyen an. E nou konn sa li ye deja, Dal Bagay se bon bagay. Je repasse encore mes compliments au PDG fondateur de l'institution Dal Bagay. Mwen di moun ki vini yo tou mèsi du fait que nou vin ankouraje staff lan. Mwen di Kaptenn Jackie mèsi du fait que li te la talè an antan ke jounalis radyo MFM e m apral pwomote Dal Bagay atravè radyo MFM mesye nou sinyati. Donk ankò yn fwa se kanmenm Marjolie Saint Croix, Queen Sachoua, fanm d'Ayiti, ewoyisyèn e ki konplimante du fait que Ayisyen nou yo ap pwogrese. Bravo Dal Bagay, bon bagay. Salut, kòman w ye? Bonswa tout moun. Bonswa Analize pou wè. Donk, jodi a nou trè kontan nou prezan le fè ke Dal Bagay Shipping ouvri yon bèl espas and nou menm nan kominote ayisyèn nan, depi nou bezwen sèvis shipping nan, donk nou pase pran nan Dal Bagay. Donk se rezon sa ki fè nou la jodi a. Ya, ya. Èske w ka. Alò, e moun yo ki New York, ki Brooklyn, donk pa ezite vin pran sèvis nou nan Dal Bagay paske se sèl konpayi shipping nan moman an ki bay bon jan sèvis. E si w te la menm jan m la jodi a, ou t ap jwenn kado pa w. Wow. Salut, bye. Men jis avan w ale, kòman w satisfè avèk sèvis Dal Bagay la? Sèvis yo pwòp, sèvis yo clean, donk yo genyen yon app ke yo itilize, nenpòt moun depi w bezwen pran sèvis lan, donk download app lan, mete enfòmasyon ke yo mande w yo, swiv pwosès lan epi tout bagay ap mache. Ok, very good. Èske w ka di nou non w avan w ale? Non pa m se Irma. Ok. Irma. Irma? Irma, anchante Irma, se yon plezi pou nou te genyen de mo de ou menm sou Analize pou wè. Men si sa, si ou pa deranje avèk sa, èske ou ka di nou nan ki domèn ou ye, kòman moun fanatik yo kapab, fanatik Analize pou wè yo, èske gen yon domèn ke yo ka rankontre w? Nòmalman, nou kòmanse avèk ti bagay tou piti, paske ou konnen, bagay yo se au fur et à mesure. Donk nou kòmanse avèk yon ti bagay tou piti pou nou wè pi devan kòman sa ka ye. Ok, kisa l ye? Tout moun konnen biznis, se li menm k ap fè pale de li nan moman an. Donk. Ok, ki biznis, ki biznis, ki jan de Di fanatik yo paske m vle tout nenpòt moun ki ap gade la. Nou rasanble sa nou jwenn bò isi epi voye lakay pou nou ede lòt ki pi lwen, ki pa ka vini egzakteman paske nou fè fason, nou fè meyè fason de nou menm pou nou ka fè yo rive jwenn yo. Whatever sa l ye an, depi se bagay ki ka itil nou lakay, donk nou pran yo, nou ship yo avèk Dal Bagay epi kominote a jwenn sèvis. Wow, very good, very good. Ok, mèsi Girma pou mo, pou moman ou. Mèsi pou sipò ou tou avèk bèl travay sa ki ap fèt. Donk kontinye konsa, kontinye bay sipò nou avèk kominote ayisyèn nan e nou swete Dal Bagay, nou swete ou menm ki nan biznis tou, e tout siksè ke Bondye kapab voye pou nou. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était un plaisir. Bye bye, bye bye.